M toujou di sa, si gen youn nan bagay ke m regrèt, se pa t soumiz a mari m ki fè mwen menm mwen tonbe m al nan lari a, m al nan fè eksperyans. Madam Carole pale, li fè konnen ke youn nan bagay li plis regrèt nan vi pa l la, se paske l pa t janm soumèt avèk mari li. Sa montre w klèman li menm, tout sa mari l te toujou di l, li pa t janm dakò ansanm avèk li. Se kounye a l ap aprann ke sa nèg la li menm te konn di e te konn vle, se sa k t ap bon pou li. Se kounye a li regrèt enfiniman ke li menm li pa t janm soumèt ansanm avèk mari l. Anpil koze li te repete nan videyo a, men pou yon ti kal nan videyo a, paske rès videyo a te gen son ladan l, mwen pa t ka kite tout pase. Minèl e Baba tounen 2 towo sou rezo sosyo a. Nèg sa yo, si yo pa mete yon fren nan bagay sa, m pap ba w manti, ap genyen gwo pwoblèm sou rezo sosyo a. Minèl ap di yon pakèt gwo pawòl, Bab li menm ap mete nan men Minèl, Minèl ap mete nan men Bab, bagay yo vrèman konplike antre 2 mesye sa yo sou rezo sosyo a. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou pral gad videyo a. Pa bliye ou sou Will Haiti Info, ou gen yon grenn bagay pou wè nou se sèlman abòne, like epi pataje videyo a. Ann nou gade ansanm avèk mwen. M toujou di sa, si gen youn nan bagay ke m regrèt, se pa t soumiz a mari m ki fè mwen menm mwen tonbe m al nan lari a, m al nan fè eksperyans. Paske gen kèk moun ou konn fè eksperyans ansanm avèk l, ou kite fwaye w, ou kite pitit ou, ou kite maryaj, ou kite relasyon, Le jou w tap rankontre a moun sa de bagay moun sa fè w potko janm ran. Au style prononcé les chawa, cela ne veut, Minel, men li pale fransè, Minel. So. Pour autant que vous acceptez, loin de là, vos faire preuve de bonne réputation intellectuelle. Vous trouvez les gens qui êtes-vous. Ok. The people who are you. Ok, ok, ok. That is trying to come, trying to receive couple coins. People. It is very good to show who you are. Speak English with me. Ok, ok, ton Bab, ok, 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 ok. Kounya la, kisa, kounya la. And if you want, e si w vle m ap fè labib pale avè w. Malfektè, w ap radote. Ok, Minel, mezanmi, mezanmi. Woy, moun yo ale kite mal. Ok, kounya la, ton Bab avèk Minel, kisa k koz kòmsi bif sa ap leve? Minel, ban m poze w kesyon sa avan. Kisa k koz kounya jounen jodi a la m wè kòmsi w ap joure di ton Bab, e kisa k koz sa? Bro, mwen menm, e pa sèlman Bab. Gen Bilolo Kongo, mwen ki site non l li pa angaje cho a. Bilolo Kongo, vant li tankou tanbou chawony, se 2 nèg sa yo sou TikTok ki pran pòz yo se si, yo ka, yo se ougan yo ka fè. Mwen menm mwen di nèg yo, si yo dyab konsa, poukisa se malere, malerèz y ap manje sèlman? Mais nous devons vous dire quelque chose. Nous ne sommes pas en train de dégorger. Nous ne sommes pas en train de... Fout pale kreyòl! Non, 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 parlons un peu le français. Parlons un peu le français. Yo mande w poukisa w ap manje Dodo kreyòl, dodo kreyòl, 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 dodo. Nou manje mezi se moun ki te sou kanal la, an fransè te manje yo gèt manman w Minel, Minel, je fè konn bagay sa w, Minel. Mezi se moun ki t ap travay sou kanal la, yo manje tout. E nan kou fransè m te vin la, m pral pale fransè avè w la. Votre ménage est très petite. Votre ménage intellectuel est très petite. Sa vle di ke tèt ou vid. Poukisa se pa yon diplomat ou ye? Poukisa ou La tête mal placée sur ses épaules. Vous avez la tête mal placée sur vos épaules. Il faut apprendre à respecter les gens. Se mayi w ap griye nan kafou, se timoun w ap manje, se dyaspora w ap detounen. Ke m pa bezwen pale pyès lang, si m ta pale tout lang sa yo epi pou m eta sa nan dyab. Ok Minel, Minel, kisa k koz, kisa k koz, kisa k pase w menm avèk mesye Bab, tonton Bab? Ki tonton Bab sa yo? Ti vakabon Bab, ti sal Bab, ti dyab, ti dyab. On nèg k ap manje moun, nèg sa yo pa gen plas yo nan sosyete a frè m. Minel! Yo pa gen plas yo! Men Minel ban nou ti bagay vye nèg. Fè prèv, fè prèv. Jiska prezan w ap fè la.